So, nou kapab avanse. Ok, guys. Ok. Nou te la nan sistèm e-commerce lan, paske se li menm nou pral elaji pou ou menm pou kapab konnen kisa ke ou menm ou bezwen fè pou ou menm pou kapab itilize sistèm e-commerce lan. Ok, konbyen moun la ki konnen kisa ki e-commerce? Ok, èske gen moun la ki konnen kisa ki e-commerce? Hein? E-commerce, komès elektwonik. Komès elektwonik lan se yon bagay ke nenpòt moun kapab fè li, ok? W ap wè ke komès elektwonik lan se aprann kòman ou menm ou kapab kreye yon tienda online, ok? Konbyen moun la ki konn achte online? Èske gen moun la ki konn achte online? Ou konn achte yon bagay online epi li rive vin jwenn ou lakay ou? Èske gen moun la ki fè eksperyans sa deja? Ou achte yon bagay, kote li vin jwenn ou lakay ou. Gen de diferans de e-commerce. W ap wè gen moun ki konn achte pwodui an Chin epi yo fè yo vin jwenn yo lakay yo, pa vre? Apre sa, moun sa li vann li, ok? So, nòmalman, w ap wè e-commerce sa ke mwen pral moutre w la jodi an, se kote ke ou menm ou pa bezwen envesti ni nan pwodui an, ok? Ou p ap envesti nan stock, nothing. Sinon, w ap sèlman aprann kòman pou mete yon shop online, ok? Pou mete shop sa, premye bagay ou pral bezwen, ou pral bezwen Shopify, ok? Pa bliye, si w konekte la, fòk ou gen kaye nan men w, pou ou menm pou ka pwochèn moun ki pral kreye shop li an. Premye bagay ou pral bezwen, ou pral bezwen Shopify pou ou menm pou kapab kreye shop lan sou Shopify, ok? So, nòmalman, imedyatman ke ou menm ou kreye Shopify ou, ok, ou fin kreye shop ou an nan Shopify, ou kapab itilize Emidika, ok? Ou kapab itilize Emidika tou si ou menm ou vle. Si w pa, an nou sa, si w se yon moun ou di, dja, m p ap itilize Shopify, m ap itilize Emidika pito. Ou konprann? So, ou kapab itilize l. Ok, guys? So, nòmalman, si n ap byen wè, si n ap swiv, n ap wè ke lè ke ou menm ou chwazi kreye yon shop nan tan rekò, kisa l ye? Se lè ke ou menm ou deside pou mete premye shop entènasyonal ou, epi pou ou menm pou kapab entèmedyè ant kliyan an epi founisè an, ok? Entèmedyè ant kliyan epi founisè an, ok? So, se sa ke ou menm ou pral aprann fè. Kòman ke ou menm ou kapab antre an kontak ansanm avèk yon founisè, epi pou ou menm pou kapab gen kliyan otomatik k ap ekri w pou pwodui kliyan, an nou sa pou pwodui founisè sa li menm li genyen an. Pa bliye ke founisè yo, yo gen anpil, anpil, anpil pwodui. Se ou menm ki pral chwazi ki pwodui ou menm ou vle pozisyone egzakteman. Voye 888 nan mesaj lan, konbyen moun la ki gentan konnen ke premye kote l bezwen ale, se nan Shopify pou li menm pou l al kreye shop la. Ok? Voye 888 nan mesaj lan. Ok? Tout moun k ap aprann ansanm avèk mwen. Ok. Si n ap byen swiv, n ap wè ke vant elektwonik yo, se yon bagay ki nan rayis ki, an nou sa, jenere konfyans. Poukisa? Paske moun nan, li peye lè ke li jwenn pwodui an. Ok? Kòman, Mikeina? Moun nan peye lè ke li jwenn pwodui an. So, sa vle di moun sa p ap janm panse ke ou menm ou pral vòlè li paske ou pa touche nan men li avan ke pwodui an rive vin jwenn li. Ok, guys? Voye 88 nan mesaj lan, ok? Èske ou gentan fè kapti dekran lan ou voye l bay moun ki te envite w lan? Ok? Konbyen moun la ki gentan fè kapti dekran yo? Ok? So, si w ap byen swiv, guys, nou genyen cash on delivery epi drop shipping. Ok? Cash on delivery, drop shipping. Ki diferans ki genyen ladan yo? Diferans ant cash on delivery e drop shipping. So la, w ap wè cash on delivery an. So, sa vle di, moun nan, ok, w ap wè moun nan li peye lakay li. So, nòmalman, nan lòt lang, y ap di konsa, pago contra entrega, oubyen nan lang pa nou an, n ap di konsa ke moun nan peye lakay li. Ok? Moun nan peye lakay li. Poukisa? Paske imedyatman ke yo pote pwodui an bay moun nan, li menm l ap sèlman ouvè pòt li, li siyen epi li bay kòb lan, epi li pran pwodui li. Ok? Drop shipping. Ok? Nou prale pou drop shipping nan. Drop shipping nan ansanm avèk cash on delivery an. So, nòmalman, w ap wè ke se yon sistèm ki etabli ki pèmèt ke anpil, anpil, anpil moun kapab itilize sistèm sa. Poukisa? Paske li pèmèt ke ou menm nan 3 jou, ou kapab vann premye pwodui w nan paj lan. Ok? Ann di konsa, premye jou an, ou fokis pou menm pou kapab wè kisa yo menm yo aplike ki pèmèt ke yo kapab mete shop lan sou pye. Dezyèm jou an, ou kòmanse aplike sa ke yo menm y ap montre w lan. Ok? So, nòmalman, nan cash on delivery an, w ap wè li pèmèt ke ou menm, ou pa envesti nan stock, ok? Ou pa envesti nan stock, ni ou pa mete kòb ou deyò san ke ou pa konnen pou ki, ok? Lè ke ou menm w ap fè sistèm sa, ou sèlman bezwen yon bon founisè, ok? Ou bezwen yon bon founisè, kote ke ou kapab an kontak ansanm avèk founisè sa, ok? Kòman Mikeina m kapab jwenn yon founisè? Ok, nou pral dèyè yon founisè ba ou byen rapid. Founisè sa ap pèmèt ke ou kapab vann nan plizyè peyi. Ok, tout moun ki bezwen founisè, make founisè nan mesaj la. Ok, make founisè anba mesaj la. Ok, nou pral ba ou premye founisè ke ou menm ou kapab itilize k ap pèmèt ke ou menm ou vann nan plizyè peyi. Ok, san ke ou menm ou pa deplase, ni ou p ap envesti yon goud pou ou menm pou kapab antre an kontak ansanm avèk founisè sa. Ok, premye founisè ke ou menm ou kapab itilize se Droppy. Ok, Droppy. Ok, si w ap byen swiv, nou pral antre nan Droppy kòmsi se yon moun ki poko gen kont. Ok, n ap wè ke Droppy li ba w opòtinite pou kapab vann nan plizyè peyi. Ok, Kolonbi, Meksik, Panama, Chili, Ekwatè, Pewou, Espanya, Paragway. So nòmalman tout peyi sa yo ou menm ou kapab vann alèd de founisè sa. Ok, alèd de founisè sa ou kapab vann nan tout peyi sa yo. Kisa w sèlman bezwen? Ou sèlman bezwen chwazi ki peyi ou vle vann. Ann di sa ou vle vann nan peyi Chili. Ou sèlman klike epi ou kreye paj ou, epi ou fè kreye account epi ou kòmanse vann. Ok? So nòmalman se konsa ke ou menm ou ka kòmanse mete premye pwodui ou nan Shopify epi pou kòmanse vann. Ok guys? So nòmalman, kisa ke ou menm ou kapab fè? Ann di sa, ki avantaj ou genyen lè ke ou menm ou ta chwazi itilize sistèm nou an epi pou ou menm pou ap fè kòb ansanm avèk li, ok? Pou ap fè kòb ansanm avèk li, pou ap itilize akademi sa ke nou menm nou genyen nan may, ok? Paske w ap wè ke nan sistèm akademi ke nou genyen an, li ba ou opòtinite pou gen klas online, epi nou gen 100 lè klas pwograme, ok? Nou gen 7 pwofesè, epi w ap wè ke nou gen revizyon tienda. So, sa vle di ou gen moun k ap revize paj lan. Ann di konsa, ou fin kreye paj wèb lan, ou pa konnen si l bon, si l pa bon, si gon bagay ki ta mande chanje, tout sa. Epi ou gon moun ki la k ap ede ou pou l kapab gade tout sa ke ou menm w ap fè nan paj lan pou l korije erè yo. Ok? So, nòmalman, w ap wè ke nou genyen, ok? Nou genyen edikasyon, ok? Edikasyon pratik epi teyori. So, nòmalman, tout sa yo, ou menm imedyatman ke ou ap itilize sistèm e-commerce la, ou gen aksè ansanm avèk li. So, nòmalman, èske gen moun la ki rekonèt konpayi an? Gen moun la ki poko rekonèt konpayi nou an ou non? Gen moun la ki poko rekonèt li ou non? Ave, gen moun la ki poko rekonèt li, mete nan mesaj lan si w konn konpayi an ou non, ok? Oh, gen anpil moun la k ap di nou non, yo poko rekonèt konpayi an. Ok, so m pral ba nou yon brèf rezime de konpayi an pou kapab wè ki opòtinite ke ou menm ou genyen, lè ke ou menm ou chwazi itilize konpayi sa. Ok? Ann di konsa ke ou se yon moun ki vle kòmanse itilize sistèm e-commerce la pou mete premye shop online ou, so la mwen apre nou sot ba ou tout bagay ke ou menm ou bezwen pou mete shop la. Ok? Konpayi sa, li rele May. Ok? May, ok, se konpayi sa ki pèmèt ke ou menm ou kapab ap aprann, epi pandan w ap aprann nan pou kapab gen sante, pou kapab enspire lòt moun, an menm tan pou ou menm pou w ap divèsifye. So, nòmalman nan vizyon nou, w ap wè vizyon nou se pou nou enpakte 1 bilyon de vi. So, nòmalman pou anpil moun kapab kòmanse aprann epi ap aplike sistèm nan pou y ap gen rezilta epi pou y ap enpakte lòt vi moun. Ok? Konpayi sa, li se yon konpayi ki legal. Li gen de IOS, ok? Li gen de IOS epi li gen de ti tan biznis, li gen premium. So, nòmalman, w ap wè ke li disponib nan moman nan 17 peyi. Ok? Nan tablo an la, nou pa gen tout peyi yo, nou sèlman gen Etazini, Meksik, epi Brezil. So, nòmalman, nou genyen Pòtogal, ok? Epi, n ap wè nou gen India la ki parèt tou piti, so nòmalman tout peyi yo pa fin parèt nan tablo an. Ok? Si n ap byen swiv, n ap wè ke medya yo pale pou konpayi an. So, sa vle di nou pa bezwen vante konpayi an paske yo pale pou li. Ok? So, nòmalman, sistèm sa, kisa nou gen ladan? Konbyen moun la ki toujou konn tande moun ap di konsa, ou kapab fè kòb ansanm avèk telefòn ou si w ap itilize trading? So, nòmalman, nan sistèm nan, nou gen trading tou ke ou menm ou kapab itilize pou aprann li. Sa ki pi enpòtan, se ke ou gen pwofesè, ok? So, sa vle di ou pa pou kont ou, gen pwofesè k ap montre w kòman pou afwonte mache an nan tan reyèl, ok? So, nòmalman, n ap wè ke ou kapab fè trading scanner, an menm tan, si w se yon moun tou ki vle kòmanse yon account, ou konn fè trading deja, men ou pa gen ase de fon, ou kapab itilize funding account nou yo, ok? Pa bliye ke y ap ede w pou menm pou kapab aprann e aplike sistèm nan pou kapab e fè envèsyon ansanm avèk sistèm sa. Pa bliye ke nou gen yon aplikasyon tou ke w kapab itilize, se menm jan tou si w se yon moun tou ki vle fè kopi kole sistèm endis sentetik lan, w ap kapab itilize Akademi Endis Sentetik lan tou pou ou menm pou kapab avanse nan sistèm trading nan. Si w ap byen swiv, n ap wè ke nou genyen FWP ki se yon sistèm sante. So, se li menm ki pèmèt ke konpayi nou an reyèl. Dream se premye spray ke nou genyen nan moman, ki 93 pousan de efektivite lè ke w flite l anba lang ou, li pèmèt ke ou menm ou kapab dòmi byen. Konbyen moun la ki rekonèt yon moun ki pa ka dòmi lè aswè? Ok? Konbyen moun la ki rekonèt yon moun ki pa ka dòmi lè aswè? Ok, guys. So, nan moman, si w se yon moun ki rekonèt yon moun ki pa ka dòmi lè aswè, li kapab kòmanse itilize Dreaming. Nou gen kafe nan sistèm nan. So, sa vle di si w se yon moun ki renmen bwè kafe, ou kapab itilize sistèm sa pou ou menm pou kòmanse bwè kafe epi pou w ap gen andirans, si w se yon gason ki pa gen bann, ou kapab kòmanse itilize li. Se menm jan tou, si w se yon fi tou ki pa ka kontwole règ ou, règ ou pa janm vle vini regilye, nòmalman ou kapab kòmanse itilize kafe sa. Si w se yon moun tou ki vle pèdi grès, ok, dezanfle grès ou, epi boule, ann di sa, w ap boule grès nan kò w, epi w ap dezanfle vant ou, w ap kapab itilize kafe sa, ok, pa bliye l ap ba w enèji, epi l ap balanse òmòn ou, l ap ede w ansanm avèk setosis. So, si w ap byen swiv, pa bliye ke talè a m t ap pale nou de e-commerce, ok? Nou retounen ladan l ankò. Poukisa? Paske mwen vle pou ou menm pou w konprann diferans ki genyen ant lè ke ou menm ou gen yon biznis fizik ansanm avèk lè ke w gen yon biznis dijital. Konbyen moun la ki gen yon biznis fizik? Èske gen moun la ki gen biznis fizik? So, nòmalman, si w ap byen swiv, nan biznis fizik ou an, ou bezwen anplwaye, ok? Ou lwe yon lokal pou biznis lan, ok? W ap wè ke ou vann sèlman nasyonal, ok? Epi w ap wè envèsyon lan li vrèman wo. Diferans ki genyen lè ke ou mete l online, so nòmalman ou vann entènasyonal epi ou bay envèsyon, ou pa bezwen moun travay ansanm avèk ou, ok? Epi w ap wè pousantaj gen ou, ok, se 30 pousan ansanm avèk 60 pousan benefis nan vant otomatik ke ou menm w ap fè nan shop ou an, oubyen si w se yon moun ki vle achte epi revann, w ap kapab fè li ansanm avèk menm sistèm sa. So la w ap wè moun k ap fè tienda nou yo nan biznis lan, moun sa yo w ap wè ke yo vrèman diferan. Poukisa? Paske yo pa mache dèyè moun yo, sinon moun nan li vini pou kont li. N ap wè ke lidè sa li envesti sèlman 5 dola 79 moun ekri li pou biznis li an. Ann di sa, pou pwodui ke li menm l ap vann nan. Ok? So, nòmalman w ap wè la, sa se lidè k ap vann otomatik. So, yo sèlman reponn mesaj. Konbyen moun la k ta renmen ap reponn mesaj epi pou l ap fè 250 dola pa jou? Oubyen 350 dola pa jou? Èske gen moun la k ta renmen ap fè yon gen konsa? Gen moun la k ta renmen ap fè yon gen konsa? So, nòmalman se menm jan an tou ou kapab fè li. Paske w ap wè lidè sa l fè 266 dola, ok, ansanm avèk telefòn li. Nan sèlman reponn mesaj sèlman. Si n ap byen swiv, n ap wè kafe nou an, ok, nan pib, ann di sa la, lidè a pa peye piblisite, sinon li fè yon videyo òganik, ok. Nou kapab wè li gen 3.6 mil, ok, moun ki wè videyo an, ok. Si w ap byen gade la, n ap wè ke lidè sa li menm li genyen 65 moun ki kòmante videyo l lan, pandansetan li sèlman parèt men li. So, sa se pou moun ki pa vle parèt vizaj yo sou rezo sosyo an pou yo fè videyo. Ou konprann? So, ou kapab sèlman parèt men w. Èske gen moun la ki ta renmen konnen kisa ki network marketing nan? Network marketing nan se yon sistèm ki pèmèt ke ou menm ou kapab kòmanse ap faktire kòb paske w ap refere yon bagay. Konbyen moun la konn al nan restoran? Gen moun la konn al nan restoran? Si w se yon moun la konn al nan restoran, voye 888 nan mesaj lan. Ok? Konbyen moun la ki konn ale nan restoran? Alè. Ou konn al nan restoran? Ok. Konbyen moun la, ok, lè y ale nan yon kote, ann di sa nenpòt kote w ale an, epi ou fè foto kote an, oubyen ou mete direksyon an, epi w pibliye li, ok, pou fè konnen w t ale tèl kote. Èske gen moun la ki konsa? Èske gen moun la ki renmen fè sa? Alè, èske gen moun la ki renmen fè sa? Guys, ban m di w. Nan moman an, m pral ba nou yon bagay k ap pèmèt ke nou menm, nou kòmanse fè kòb. Poukisa? Paske lè ke ou menm ou konn ap refere, lè ke ou konn ap refere restoran sa, yo pa peye w pou li, ok? Men nòmalman, w ap wè sistèm sa ke mwen m ap prezante w lan la, sistèm sa, se yon sistèm ke si ou menm ou refere li, ou kapab yon lidè gen. Ok, lidè gen an kisa? Se yon lidè ki gen yon mantalite gen, ok? Lidè sa se yon lidè ki ka touche 350 oubyen 1000 dola oubyen 3000 dola pa mwa, ok? So nòmalman, lidè sa, ke yo menm yo pral peye l lan chak kenzèn nan, so nòmalman w ap wè lidè gen an, ok? Ou gen dwa yon lidè gen 10 K, ou gen dwa yon lidè gen 30 K, an menm tan ou gen dwa yon lidè gen 100 K. Ki benefis ki genyen lè ke ou menm ou chwazi refere yon moun may? Ok? Lè ke ou menm ou chwazi refere yon moun may, ou kapab nan klib 100, ou kapab nan klib 200 oubyen klib 400. So, nòmalman, si w se yon moun tou ki renmen vwayaje, ok, ou kapab fè sa sèlman pou w kapab vwayaje. Ok? So, nòmalman, w ap wè ke ou kapab yon lidè gen, ok, k ap touche 400 dola nan klib nou an, klib 400 nou an, epi pou ou menm pou w kapab gen 2800 pwen k ap pèmèt ke ou menm ou kapab vwayaje ansanm avèk nou Brezil. Konbyen moun la ki ta renmen vwayaje? So, nòmalman, si w se yon moun la ki ta renmen vwayaje, ok, oubyen ou gen vizyon, ou ta renmen al vizite sèlman, ou gen opòtinite ansanm avèk sistèm sa. Ou sèlman bezwen fè kapti dekran w lan, epi pou ou menm pou w kapab di, mwen vle youn nan lidè gen yo, kòman m kapab lanse m nan biznis lan, pou m kapab itilize sistèm benefis ke y ap bay moun k ap refere moun biznis lan. Sa se pou moun k ap refere moun biznis lan. Ok? So, w ap wè ke vwayaj sa, ok, pou moun k ap di w sa, Michelina, èske m ap peye bagay sa? Vwayaj sa, li 100% peye. Yo p ap, ou menm pèsonèlman, ou p ap peye yon goud. Sinon, yo peye tout bagay pou ou. 3 nwit, 4 jou, ou menm ou pral fè Brezil gratis, ti cheri. Poukisa? Paske ou se yon anbasadè k ap reprezante mak lan. Ok? So now, konbyen moun la ki ta renmen anbasadè may? Make anbasadè nan mesaj lan, si w se yon moun la ki ta renmen anbasadè. Ok? So now, n ap wè ke benefis ke yo ba ou ankò lè ke ou menm ou chwazi anbasadè, yo ba w machin, yo ba w depatman. Kòman yo ba w machin depatman? Sa se bono espesyal. Nou wè m toujou ap di nou, nou se moun espesyal. Ok? So, ou se yon moun espesyal. Ok? Machin sa, ou pa peye yon goud pou li. Ok? Ou pa peye yon goud pou li, sinon, ou sèlman bezwen kalifye ran w lan, epi pou se yon lidè k ap refere moun biznis la, k ap ede moun avanse, k ap chanje vi moun, ok, k ap edike anpil moun pou yo menm pou yo kapab ba w tout benefis sa yo. Si w se yon moun tou ki vle gen yon depatman tou, so nòmalman, ou kapab gen depatman an, w ap sèlman kontinye travay pou ou menm pou kapab jwi privilèj sa yo ke konpayi an ap ba ou an. Pwochèn vwayaj ke nou genyen, nou gen vwayaj Punta Cana, epi nou gen yon vwayaj Bahamas, nou genyen Mondyal 2026 an. Konbyen moun ki ta renmen ale nan Mondyal 2026 an? San ke w pa envesti yon goud nan pòch ou, sinon se may ki pozisyone w, ok? So nòmalman ou gen opòtinite an, ok? Ou kapab gen opòtinite an si ou menm ou chwazi reprezante may, ok? So nòmalman, guys, nou rive yon kote, kote mwen menm, mwen genyen, ale, ok, guys, mwen gen yon lide, ok, ke mwen vle prezante nou. Poukisa? Lide sa, ok, lide sa ke mwen vle prezante nou an, ok, se yon lide ke mwen aprann anpil, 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 anpil de li, ok? Se li menm, m kapab di w sa, se li menm ki pèmèt ke mwen jan ke mwen ye an, ok? Jan ke mwen ye an. Poukisa? Paske oparavan, pa t gen Michelina Jean Baptiste, te sèlman gen Rose Benky, ok? So, nòmalman, si jodi an, gen Michelina Jean Baptiste, se paske Yarel Martinez, ok, ki se yon lidè, ki gentan faktire mwatye milyon de dola nan sistèm network marketing nan, travay ansanm avèk mwen. Se li menm ki pèmèt ke mwen menm, mwen kapab moun mwen ye jounen jodi an. Se li menm ki pèmèt ke mwen, mwen kapab chita dèyè kamera a la pou m ap manyen laptop la, m ap pataje ekran mwen, tout sa. Poukisa? Paske se li menm ki montre m yo. Mwen menm, mwen se yon moun ki vrèman rekonesan lè ke lidè an la pou li ede w, epi li ede w avanse tou. Pa bliye ke lidè Yarel, li se yon moun ki pa vrèman gen tan. Ok, Yarel se yon moun ki pa vrèman gen tan, guys. Paske li gen yon òganizasyon ke li menm l ap grandi ansanm avèk yo. Ok, so nòmalman si Yarel pran tan li pou l kapab ba nou 5 minit nan Zoom nan, m espere ke nou rete atantif pou nou tande sa ke Yarel pral pataje ansanm avèk nou an, paske sa ke li menm li pral di nou an, li kapab chanje vi nou. Ok, guys, voye 9999 nan mesaj lan pou nou kapab resevwa Gustavo Yarel Martinez. Ok, ok, ok. ¿Qué tal, qué tal, mi gente? ¿Cómo están? Un placer para mí estar aquí el día de hoy. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Se yon plezi pou m la ansanm avèk nou aprèmidi an. Perfecto, perfecto. ¿Qué tal, mi Keina? Bueno, mi gente, ¿cómo están? Un placer, de verdad. Quiero que le pongan muchísimo 777 a la señorita Mikena Jean Baptiste por ese increíble seminario de e-commerce que acaban de recibir. Li di nou konsa voye 77777 nan mesaj lan pou nou ka felisite Mikeina pou seminè e-commerce sa ke li sot ba nou an. Perfecto, perfecto. Mikena, revisa lo que te escribí ahí en WhatsApp. Bueno, mi gente, les voy a comentar un poquitico de mí aquí bien breve. Mi nombre es Yarel Martínez, vivo en República Dominicana, tengo 26 años de edad. Non li se Gustavo Yarel Martinez, son l ap viv Repiblik Dominikèn, li gen 26 an. Y bueno, tengo ya casi 7 años emprendiendo en el mundo de negocios digitales en general, comercio electrónico, entre otras cosas. Y le puedo decir que no ha sido nada sencillo, pero algo con, gracias a Dios, con muy buenos resultados. Li di konsa li gen plizyè ane depi li menm l ap devlope li nan sistèm network marketing nan. Li di Bondye mèsi paske nòmalman, menm si tout bagay pa, an di konsa, menm si gen wo, gen ba, men nòmalman li menm li toujou rete dirèkteman nan pozisyon li. Pero cuando yo comencé en el mundo del emprendimiento, señores, no era así. Fue algo súper complejo y de hecho les voy a mostrar algunas fotos de cómo era yo antes de empezar en los negocios digitales. Ok, li di konsa lè l te kòmanse, tout bagay pa t konsa, ok? So nòmalman li di konsa li pral pataje ekran lan ansanm avèk nou pou nou kapab montre nou kòman li te ye, lè ke li menm li te fèk pran desizyon pou li te lanse l nan network marketing. Ya yo soy anfitrión. Si. Ok, ok, perfecto. Les voy a mostrar aquí. A ver. Este era yo antes de empezar el negocio online, mi gente. Yo vengo de una familia clase media trabajadora donde me enseñaron a yo esforzarme, pero yo no venía de una familia con dinero. Li di konsa sa se li menm, ok, lè ke li menm li te fèk pral kòmanse nan biznis online, ok? So nòmalman li pa sòti nan yon fanmi ki rich, ok? Ni fanmi li pa gen gwo non. Recuerdo que no tenía nunca dinero para nada. Básicamente yo iba a un restaurante y era leyendo de la derecha a la izquierda el menú, o sea, de los precios a, ok, 3 dólares, 4 dólares, ¿qué es? Arroz con pollo, ok, quiero eso, así. Ok, li di konsa lè ke li te konn al nan yon restoran, li te toujou ap gade pri an, ok, poukisa? Paske li pa t janm gen ase fon vrèman vre pou li menm pou li ka fè tèt li plezi. No fue nada sencillo porque imagínate, yo no vengo de una familia millonaria, mi apellido aquí en República Dominicana es Martínez Martínez, o sea, no soy de una familia de un apellido multimillonario, nada que ver. Ok, li di konsa ke li pa gen yon non gwo, ok? Non li se Martinez Martinez, so sa vle di non li pa yon non ke yon moun, an di konsa, ki kapab enpresyone yon moun, ok? Y bueno, gracias a Dios y gracias a los negocios digitales, bueno, este soy yo aquí en tarima hablando para más de 1000 personas, contando mi historia, que sea de inspiración para mucha gente. Li di konsa, so, nòmalman, apre ke avan, li pa t kapab gen rezilta sa yo. So, w ap byen gade kounye la, li menm li nan yon stand, l ap pale ansanm avèk anpil moun pou l pataje vizyon an. Aquí, por ejemplo, estamos en Los Cabos, es una parte de México donde multimillonarios tienen casas y es algo paradisíaco. Ok, li di konsa la, nan foto sa, li nan Los Cabos, so nòmalman ki se yon kote ke anpil milyonè genyen kay yo, yo gen rezidans yo la, ok? ¿Por qué te muestro todo esto? Porque si una persona como yo, que ni siquiera terminó la carrera universitaria, pudo lograr esto, pude viajar por el mundo, tú también lo puedes hacer. Li di konsa, sa k fè li montre w sa, se pou l kapab montre w ke si nenpòt moun kapab fè l, ou menm tou, ou kapab fè l tou. Aquí estamos en Dallas, Texas. Li di la, nou te nan Texas. Aquí en Las Vegas. La, li nan Las Vegas. La li nan Atlanta. La li nan la NASA. Aquí estamos en la NASA, aquí estoy, ¿verdad? Con un cohete. Yeah. La li nan la NASA, ansanm avèk yon avyon. Y aquí, de hecho, estoy viajando con mis padres. Y eso es una de las cosas más bonitas que me ha permitido el mundo de los negocios online, y es ayudar a mis padres, viajar con ellos, tener más libertad de tiempo, porque al final yo te puedo decir cientos de miles de dólares que nos hemos ganado, pero lo importante al final es con quién pasas tiempo de calidad. Ok, li di konsa, youn nan opòtinite ke biznis la ba li, se opòtinite pou l vwayaje ansanm avèk fanmi l. Ok, li di konsa, li di pou biznis lan mèsi anpil poukisa, paske li ba l opòtinite pou l vwayaje ansanm avèk manman li, papa li, ok, pandan se tan ke oparavan li pa t janm gen opòtinite sa. Ahora bien, Mikena, una pregunta, ¿ya tú le dejaste saber a ellos ¿Cuál es el costo para formar parte del proyecto? ¿O todavía no? No, todavía no. Perfecto, perfecto. Señores, miren, les voy a hablar un poquito de eso. Miren, para tú empezar a emprender tu propio negocio tradicional, mínimo tienes que buscar unos 30,000, 40,000, 50,000 dólares. Li di nou konsa ke li pral di nou yon grenn bagay la. So, nòmalman pou nou menm pou nou kòmanse mete premye biznis nou, nòmal, biznis tradisyonèl yo sou pye, nou bezwen yon 30 oubyen yon 50, yon 60 mil dola pou nou menm pou nou kapab mete pwòp biznis nou sou pye. Por ejemplo, yo tengo una amiga que ella puso una papelería, invirtió en unos 2 millones de pesos dominicanos, vendrían siendo unos 35,000 dólares. Li di konsa ke li gen yon zanmi li, ok, ki kòmanse yon bay papèl, yon papye, so nòmalman ke li envesti plis ke 12 mil peso dominiken pou li menm pou li ka mete biznis la sou pye. Ahora, ¿qué pasa? Adivinen qué pasó. Lamentablemente quebró y todavía debe los 35,000 dólares. Perdió todo. Ok, li di konsa, malchans pou ti dam nan, ok, biznis lan kraze, ok, kounye la li menm li gen dèt pou l peye, paske tout bagay kraze epi li pèdi tout bagay. Ahora bien, porque eso no es nada, eso no es una noticia nueva, ya que en el mundo de los negocios tradicionales, la inversión es muy, pero muy alta y el porcentaje de que tú falles, de que tú quiebres en 5 años es del 90%. Li di konsa, so nòmalman, bay pou ou menm lè w mete biznis sou pye an, so li vrèman minim, minim, ok, lè ke ou menm ou pran desizyon mete pwòp biznis ou sou pye pou l pa kraze. Ahora bien, no te preocupes que para tú, por ejemplo, empezar en este proyecto, no necesitas invertir cientos de miles de dólares. Li di konsa, pou ou menm pou kòmanse nan biznis sa, kounye la, ou pa bezwen envesti mil konbyen dola, ok? Ahora, para tú empezar aquí, nosotros tenemos varios paquetes o varias franquicias con las cuales tú puedes formar parte. Li di konsa, pou ou menm pou kapab kòmanse nan biznis la, nan moman la nou gen plizyè package ke ou menm ou kapab itilize. Ok, denme un segundito para buscarlo aquí rápidamente. Nou ba li yon minit pou li menm pou l kapab chache li pou nou kounye la, pou l ka pataje li ansanm avèk nou. Nosotros tenemos varios paquetes dependiendo dónde te encuentres, si estás en Estados Unidos. Lo bueno es que puedes hacer el negocio desde cualquier parte del mundo y como tú prefieras. Li di konsa nou gen plizyè package ki nòmalman depann de ki kote ke ou menm ou ye, ok? Paske nenpòt kote ke ou menm ou ye, ou kapab fè biznis. Ok, déjeme ver que no encuentro aquí los paquetes. Ok, ya lo encontré. Ok. Perfecto. Ahora, señores, miren, nosotros tenemos tres paquetes principalmente para tú iniciar dentro del proyecto. El primero es el paquete Premium. Esta es una inversión de 1,145 dólares. Li di konsa ke nou genyen 3 package pou menm pou kapab kòmanse biznis la. Premye package lan ke nou genyen se package Premium nan. Aquí te puedes ganar más o menos unos 3,000 dólares solamente con la tienda virtual. Esto es sin mencionar las ganancias por ser embajador de la empresa. Ok. Li di package sa, li menm l ap koute w 1145 dola pou menm pou lanse biznis lan. So, nòmalman, potansyèl ganan sou li se 3000 dola sou li. Lè ke ou, an di sa, sa se minimòm sou pwodui w yo, ke ou menm w ap gen nan men w lan. Apre sa, si ou menm ou pran desizyon pou ou menm pou kapab reprezante mak lan, se lòt benefis ke ou menm w ap gen anplis sou package lan. Ahora, si tú, por ejemplo, no tienes los 1,145 dólares, puedes empezar con el paquete Pro, que son 660 dólares, y tienes una ganancia potencial de unos 1,300 dólares más o menos. Ok, li di konsa, nòmalman, si w se yon moun tou ki pa gen 1145 dola pou menm pou lanse w nan biznis lan, ou kapab kòmanse ansanm avèk pakèt 660 lan. Y aparte tienes el paquete básico, que son 330 dólares, y te puedes ganar aproximadamente unos 650 dólares. Li di konsa ke lè ke ou menm ou itilize paket 660 lan, ou gen yon potansyèl ganans 1500 dola sou li, ok? Apre sa, nou gen dènye paket lan ki se paket 330 dola ke ou menm ou kapab itilize pou ou menm pou lanse w nan biznis. Lè ke ou menm ou itilize paket sa, ou gen yon potansyèl ganans 800 dola sou li. Ahora bien, mi gente, para el paquete de e-commerce, para las personas que quieren aprender e-commerce, quieres volverte un profesional en lo que es el comercio electrónico. Si w se yon moun tou ki vle itilize sistèm e-commerce lan pou menm pou ka pwofesyonèl ladan li, nou gen package tou ke ou menm ou kapab itilize pou kapab lanse w ladan. Ahora, para el e-commerce, señores, un año completo de educación de e-commerce viene costando 735 dólares. Li di pou ou menm pou sèlman gen yon ane pou e-commerce sèlman, pou 1 an, pou ap itilize e-commerce lan, ou bezwen sèlman 735 dola pou ou menm pou kapab lanse w ansanm avèk li. Ese es el mejor paquete de todos, el más completo, porque obviamente tú tienes mucho tiempo para tú aprender y volverte un profesional para tu tienda virtual. Li di konsa, so nòmalman paket sa se pi bon paket ke ou menm ou kapab itilize. Poukisa? Paske l ap ba w aksè pandan 1 an pou ap itilize sistèm nan. Ahora, 6 meses vendrían costando 435 dólares. Li di konsa, si ou menm ou vle l pou 6 mwa, ok, ou kapab itilize li pou 435 dola, ok, pou ou menm pou kapab itilize li pou 6 mwa. Y tenemos el paquete de 3 meses que viene costando 330 dólares. Li di si ou menm ou se yon moun tou ki vle itilize pou sèlman 3 mwa, ou kapab itilize li pou 330 dola sèlman pou menm pou kapab gen aksè ansanm avèk li pandan 3 mwa. Ahora, mi gente, yo les tengo una sorpresa solamente a los que están en este Zoom. Yo no sé si debería yo mencionarlo, Mikena, ¿qué tú crees? Sí, yo creo que sí. ¿Tú crees que sí? A ver, póngame un 7 en el chat. ¿Quién quisiera que nosotros lancemos una promoción de casi 50% de descuento? Póngame ahí en el chat, a ver, póngame ahí. Li di konsa, nou mete yon 7 nan mesaj la. Si gen moun la ki kwè ke nòmalman li ta sipoze ba w yon pwomosyon pou de 50%, ok, pou menm pou kapab lanse biznis sa. Mete yon 7 nan mesaj la. A ver, ¿están poniendo 7? ¿Están poniendo 7? Sí. Sí. Ok, ok. Perfecto. Déjame aquí enseñar aquí que tengo una foto de esto. Ok. A ver si ahí está. Ajá. Bueno, mi gente, les tenemos una promoción disponible solamente para las primeras dos personas de este Zoom. Li di konsa ke li gen yon pwomosyon ki disponib pou premye de moun nan Zoom nan. Ok? Y si se fijan, estoy siendo muy transparente, aquí hay 46 personas en el Zoom. Solo dos van a poder tener esta oferta. Li di konsa ke li vrèman transparan ansanm avèk nou. La nou gen 46 moun nan Zoom nan. So nòmalman, men se sèlman de moun k ap gen aksè ansanm avèk pakèt sa. Y aparte, toma captura y mándasela a la persona que te invitó a este Zoom. Si te invitó James, si te invitó Mikena, si te invitó Samaná, quien sea que te haya invitado, toma captura de pantalla y mándasela porque solamente así podrás aprovechar esta promo. Li di konsa, fè kapti dekran lan kounye la, voye l bay moun ki te envite w lan, paske se sèlman konsa w ap kapab gen aksè ansanm avèk package lan, paske li sèlman disponib pou de moun sèlman. Bueno, mi gente, la promoción que tenemos es la siguiente. Un año de educación de e-commerce antes costaría 1,440 dólares, ahora te va a salir en 540 dólares. Li di konsa, pwomosyon ke nou genyen pou e-commerce lan, oparavan w t ap peye li 1440 dola pou menm pou te lanse w ladan. Kounye la, ou sèlman bezwen 540 dola pou menm pou pran package sa, epi pou kapab lanse w. Vendrían siendo unos 575 dólares con todo y los impuestos y todo eso, ¿ok? Ya, li di nou se, nòmalman, w ap sèlman bezwen 540 dola ansanm avèk tout taks ou, bagay ou pou kapab fè peyman lan pou kapab lanse w. Y aparte, si tú, por ejemplo, vamos a tener, te vamos a regalar aparte dos Renuva Plus. Es el producto que tenemos, que es un colágeno, el número uno del mercado. Li di konsa ke nan moman la, lè ke ou menm ou pran paket sa, l ap ba ou de pwodui gratis, ki se pwodui nimewo 1 ke nou genyen nan moman, ki se Renova. Así que bueno, señores, esa promoción, 575 dólares por un año completo de e-commerce. Lè ou menm ou pran pou 540 dola, ou gen aksè ansanm avèk li pandan 1 an. Oh my God. Pandan 1 an, ok guys? Pandan 1 an w ap gen aksè ansanm avèk paket sa. Y aparte, fíjense, estoy aquí hablando con el CEO. Aquí pueden ver el chat de WhatsApp, ¿cierto? Daniel Cuevas, CEO de la empresa. Ok, li di konsa la, si lè w ap byen gade, w ap wè l ap pataje ekran lan, l ap pale ansanm avèk CEO konpayi an, ok, ki se Daniel Cueva, CEO. So, nòmalman, la, si w ap byen gade ekran lan, konbyen moun la ki wè ekran? Voye 888 nan mesaj lan si nou wè ekran lan, ok? Y me acaba de confirmar, fíjense, hace 2 horas, o sea, son las 10 p.m. aquí, hace 2 horas me acaba de confirmar que estos son para las, tenemos otra promoción también para los que quieran iniciar con el paquete de productos de salud. Ok, li di konsa ke nan moman la tou, li t ap pale ansanm avèk li pandan 2 zè ki sot pase yo. So, nòmalman, li di konsa ke nou gen pwomosyon tou pou sistèm sante an. Donde aquí, si tú inicias con el paquete de 330, te vamos a regalar un e-boost, que es una bebida energizante que tiene muchísimos ingredientes afrodisíacos. Le llamamos la terapia en bebida, porque luego de eso no vas a tener problema con tu pareja. Ok, li di konsa ke si ou menm ou itilize package 330 lan, y ap ba w yon e-boost. E-boost lan, ki sa li ye? Se pwodui ki pèmèt ke ou menm ou pa gen pwoblèm ansanm avèk mennaj ou an. Apre sa, ou pral nou gen yon lòt package ankò, ok? Vamos. Si inicias con el de 330, te damos un e-boost. Si inicias con el paquete Pro, te regalamos dos e-boost. Y si inicias con el paquete Premium, te damos cuatro e-boost. Ok, li di konsa, so, si w kòmanse ansanm avèk paket 2 an, ok, nimewo 2 an, so se, w ap wè ke l ap pèmèt ke ou menm ou kapab gen 2 e-boosts, ok, paket 1145 dola tou, l ap pèmèt ke ou menm ou kapab gen 2 e-boosts. Yarel, no sé con cuál paquete iniciar. Bueno, yo te recomiendo contacta directamente a la persona que te invitó para que te asesore. Siempre los paquetes con más beneficio, sí o sí va a ser el premium de 1145, luego está el anual de 540 y así sucesivamente. Ok, li di konsa, so nòmalman gen moun la ki gen dwa di konsa, Yarel, mwen pa konn kòman pou m kòmanse. So nòmalman, si ou menm ou pa konn kòman pou kòmanse, ekri moun ki te envite w lan pou l kapab ede w, pou w kapab pran yon desizyon, pou w kapab wè kiyès k ap nan avantaj ou, pou ou menm pou w ka lanse biznis. Así que si estás listo o lista para inscribirte ahora mismo, escríbele a la persona que te invitó: "Quiero iniciar, quiero iniciar, quiero iniciar", y así nosotros te vamos a dar prioridad a ti porque hay más de 45 personas en el Zoom todavía. Ok, li di konsa, so, si w se yon moun la, ok, ki vle lanse biznis lan, ou prè pou lanse biznis lan, voye mesaj kounye la bay moun ki te envite w lan pou di konsa, ou prè pou kòmanse, ou gen kòb package ou an pou fè enskripsyon an, epi pou yo kapab ba w link ou pou kapab voye demann aplikasyon lan. Perfecto. Entonces, nada, mi parte eso es todo. Mi Kane, aquí te los dejo. Un placer, de verdad que sí. Y créanme, señores, que a ustedes no, o sea, ustedes no hacer nada es tomar una decisión. El día de hoy tú vas a tomar una decisión. Tú decides si esa decisión te va a acercar a la meta que tú quieres en un futuro o no. Ok, li di konsa, so nòmalman se yon plezi pou l te la ansanm avèk nou, ok, pa bliye ke desizyon se ou menm k ap pran li, se pa okenn moun k ap pran l pou ou, sinon se ou menm k ap pran desizyon pou pwòp tèt ou. Perfecto, así que mi líder, ya tú sabes, te paso aquí el micrófono. Ok, muchísimas gracias, mi.